Bagay la lou, hein. Pou bopè a pran ka nou toule kat. Men bopè a pran ka lekòl mwen de kindergarten. M pa panse, m pa fè premye ane kinder, m pa fè dezyèm ane kinder, koz m te entèlijan anpil. Epi m al lekòl yon ti jan ta tou. Men lè m ale a tou, m tou fè twazyèm ane kinder. M raple m ke se te a 5 an. Epi jiska setyèm ane, yon bopè ap goumen avè w. Ann pran konsyans. Menm si yon moun ta fè tout sa l fè avè w mal nan vi an, men depi l te gen konsyans pou l te peye lekòl pou ou e ba w edikasyon, ou ka konn li, se respekte sa. Mwen respekte sa. Men an 2021, guys, m te kòmanse pa t ka konprann bagay yo. Paske ou pa ka kouri di ou ba l tò paske lavi an pa dous. Te kòmanse gen ti chanjman de konpòteman, tou sa. Epi, mwen se sèl nèg ki konn al kouche nan kabann mwen a 10 è, 11 è, minwi pran m nan kalkile avèk yon sèl bagay m ap fè konvèsasyon. Tèt mwen fikse plafon kay lan epi ap kalkile. E pou m fè yon ti rezime tou kout, an 2017, m antre nan danse, m ap danse nan foul, e y ap mete kòbèy atè, ap ranmase ti 50 goud, 25 goud, 100 goud, 250 goud pou plis. Cela implique que mwen te pase yon ti kout dansè tou, mwen te dansè an 2017, 2018, 2019. 2019, m ap kalkile toujou, paske konpòteman yo, m pa t twò feel comfortable ladan yo. Mwen te lage m nan mizik. Mwen te tèlman gon motivasyon ki te anraje, guys. Nan yon sware m konn ekri 2 mizik met nan kaye. An 2019 tou m te pwofite ekri mizik sa pou manman m, pou fèt manman. Paske li te vin an mwad me, m kwè m t ap ekri yon mizik. Lè m gade m wè fèt manman rive, m pa twò gen kado pou m bay manman m. Epi pawòl yo te monte nan tèt mwen. Kote ke m t ap di, Manman, kòman m ka raple m li te kòmanse? M kwè li se te, Mwen salye w, manman, m vin raple w kiyès ou ye. Si pawòl m pral di yo se dlo m ta vle tout manman mouye. Lejou menm m te pran nesans lan m te wè w bèl men m potko wè, m ap di w mèsi lè w te fin fè m nan se pa t tou rego w te wè. Se poutèt plè m manman m ret prè m pou l sèvi m mouchwa nan doulè m. Li se sèl venn anba po nwè m a chak fwa m wè l m ka wè koulè m. Si lavi m gouvène par Dieu, se manman m ki deyès la, li grandi m li ban m konesans ak lavi m pou m fè rès la. Gade l brase pou mwen pou kò l, li bat dlo jouktan l fè bè. Jou l fè efò l lonje on pen ban m m pap janm oze m pou m mande l bè. Manman m s on fanm ki kwè nan fanm li pa yon fanm ki manfouben. Li adopte m plis k on dyaman e l pap lage m pou degouden. Kot desepsyon, imilyasyon te sèvi l mas pou vizaj li, pou tripotay li pè sòti atò menm nan antouraj li. Manman m s on fanm ki kwè nan fanm li, pa yon fanm ki manfouben. Si l fè efò l lonje on pen ban m. Guys, so, m twouble. Ou pa vin kriye la, non tòg la. So, non, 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 m pap kriye, m di w m pap kriye, monchè. Ou ta rive nan pozisyon sa, ou t ap vin kriye la. Non, non, non. Non, m pap fè sa. Mwen menm ki pèdi. M pap jwe sou sa tou, paske m konnen gen moun nan kòmantè lan la ki pa gen manman. M pèdi pa m nan. Ok. Gon moun ki bezwen di w yon bagay wi. Talè cheri. Sa mwen se Daniela. Epi m pa fin esplike l paske istwa a long si m ta pran esplike l. Kote m t ap di manman m s on fanm ki kwè nan fanm li pa yon fanm ki manfouben. Li adopte m plis k on dyaman e li p ap lage m pou degouden. Kou desepsyon, imilyasyon te sèvi l mas pou vizaj li, pou tripotay li pè sòti atò menm nan antouraj li. Si pale mal se te igwaz manman m pa t ap pote po do. Lè l soti l pa jwenn anyen l fè efò l rantre ak yon po dlo. Manman m pa two vanyan piti li kontante ak sa l genyen. Li pa janm gen gwo lide sou afè moun pou l ta genyen. Defwa w konn wè l ap fredone, manti frè m plenyen l ap plenyen, on sèl refren maling nan dous men pa grate l pou l pa senyen. But I love you manman, m p ap kontinye. Epi an 2020, an 2021, m pral fè on poze nan mizik paske ekri mizik lan se youn men gen kòb pou soti l la se de. E m ap di sa guys, pa pran l a la lejè, ok? Kòkrèd, anpil respè piga. Guys, se jis pou m fè kèk moun ki anvi dekouraje pran fòs. E an 2021, m pase yon 2021 de mizè. Lè lekòl mwen pa ka peye, mwen fè 2 klas alafwa, yon fason pou m ka fini lekòl pi bonè. Mwen enskri ni nan uityèm ni nan nevyèm ane an menm tan. Frèt lavi pa t kale m twòp. Li te ban m ti moso konesans lan, mwen te pase l nan etidye. Mwen te loreya nan nevyèm ane. E mwen gen fich mwen la, mwen gen tout rezilta m la, guys, m p ap bay manti. Mwen loreya pou klas mwen nan nevyèm ane, mwen loreya pou uityèm ane. Sela enplik ke m premye pou uityèm, mwen loreya pou nevyèm. Epi, pou m al fè NS 1, mwen chita pou kòb lekòl. Mwen chita pou kòb lekòl pou m al fè NS 1. Epi, m di non, fò m reyisi kanmenm. Fò m reyisi e fò m reyisi ankò. E Bèl Chenèt t ap travay nan yon travay nan travay a bòs mason ki se Deboule. Se la a nou pral kòmanse alèz. Pandan se tan nou t ap viv nan menm zòn, nou te konn pale depi 2013, men nou pa t twò gen zanmi. Nou pral zanmi, se nan travay Deboule avèk plizyè lòt patnè m. M antre ladan l, guys, m anfas Dye. M antre nan travay la pou m achte yon telefòn. Guys, nou mèt believe nan sa m ap di nou an, guys. E m antre nan travay la pou m achte yon telefòn. Mwen di depi m achte yon telefòn, m ap reyisi nan vi m. Nou mèt kwè m, guys. Mwen repete l e mwen te di l. Gen anpil zanmi m si yo anba live lan, y ap di wi m te di sa. M antre nan travay la pou m achte yon telefòn. An 2000, m antre nan travay la e 25 desanm 2021. Paske m pase yon 24 desanm de razè. Yon 24 desanm kote m te kouche anndan lakay mwen, m pa t soti. Epi m antre nan travay la 25 desanm, guys. E 25 desanm, jiska 31 desanm, mwen fè 700 dola ayisyen. E m achte yon telefòn dezyèm men nan men kouzen m paske l te gen bèl kamera. Premye janvye 2022, mwen download TikTok. 4 janvye 2022, mwen poste yon videyo. Videyo a fè 400 view. Mwen kontan. Epi, mwen moute sou YouTube, mwen tape, kòman edite une vidéo. Mwen gade, mwen gade, mwen gade, yo te ban mwen yon aplikasyon ki rele KineMaster, guys. Avèk yon lòt aplikasyon ankò ki rele Power Director. Mwen aprann travay videyo sou yo. Epi, mwen fonde yon staff. M pa raple m kòman staff la te rele non. Men nou te kòmanse fè yon feyton. Mezanmi, feyton sa te gen plis pase 30 moun. 30 timoun, 30 foli. E kritik. Epi m kite travay la. Paske se telefòn nan m te bezwen. M pa t bezwen fè vi m ap pot mòtye pou moun. Imajine w, nan semèn sa m di nou m fè ap pot mòtye a, moun ki konn nan do boule, ou konnen lè w ap pot mòtye, podo sa w p ap genyen l ankò. Bòs mason ap rele nan tèt ou, pot bokit mòtye a vini vit. A laj mwen, a lepòk m ap pot sak siman. Bagay yo pa t dous. Epi, e m kontan, Bèl Chenèt t ap travay. M kite Bèl Chenèt nan menm travay la, li pa t rele Bèl Chenèt, li te rele D-James. Epi mwen kite l nan travay lan. Epi mwen di nèg yo m kite travay lan, m p ap travay ankò. Nèg yo di, e sa k ayisyen an, depi w tande yo fin fè kòb manje a, yo pa nan travay ankò. Epi m di a, epi te gen yon bòs nan travay la ki, m p ap bay non bòs la. M te di, o Letènèl, on jou fè m menm jan a misye non. Lè m ap gade m k ap abiye kounye a, lè m ap abiye tankou pantalon twal, chemiz, se menm konplètman menm jan a misye. Epi m di, o Bondye, fè m menm jan a misye non. Epi m deklare misye sa, m di, gran bòs, e non an m p ap bay wi. Mwen di l konsa, wè si gen nèg nan zòn mwen k ap gad videyo sa, m garanti w tout nèg yo ap kriye. Paske m toujou ap di yo sa nan zòn nan. Si gen nèg nan blòk mwen k ap gad videyo sa, live sa la, y ap kriye anpil. Epi m di bòs lan, on lè m gen pou m menm jan avè w wi. M ap pale w de stil e lajan. Misye di, m swete sa mon frè. Epi l ale. Ya. Epi, kèlke jou pita, mwen kite travay la, jan m di nou an, epi m antre nan videyo. Videyo a pèt de tan nèt, guys. M p ap ba n manti. Perte de tan, guys. Perte de tan. Imajine w. E dias. Perte de tan, guys. Paske y ap kritike m. M pa konn sa m ap fè a vre, m p ap ba n manti, m pa konnen. M fè nenpòt 2 mwa ap fè yon tounaj. Premye grenn videyo m lage a, tout zòn nan al gade l. M pi gwo regrè m se paske m te siprime pati sa man. Pi gwo regrè m guys, se paske m te siprime l. Videyo sa te poste 12 fevriye 2022. Epi lè yo kritike m twòp, m siprime l epi m kriye. M poze nèt. M poze, m dekouraje, m poze. M pral restart ankò. Tande wi guys, m pral restart an mwa jiyè. Nan apre jou lanmò Jovenel lan. Jovenel mouri le 7, mwen restart le 7, mwen restart, mwen wi, mwen te restart le 7 avèk yon bagay ki rele chofè moto bò katedral. Mwen te gen 8000 abòne. Epi telefòn nan ap banm ti kwèdèk kounya paske siksè kòmanse pral fèt. E depi w ap fè siksè nan vi w ou pa kontre a difikilte, ou p ap fè siksè. Depi w ap fè siksè ou pa kontre avèk echèk ou p ap fè siksè. Epi m p ap ba n manti TikTok akeyi m byen guys. Nan 3 mwa mwen pase a 70 000 abòne nan 3 mwa. Epi telefòn mwen vin pa bon, m vin al lekòl aprè midi. Lè pou m al lekòl se yon difikilte. Lè m wè difikilte a twòp nan dèyè m vre. Gon nèg nan Pelerin 2 ki rele Debwa Toma avèk yon lòt ankò ki rele Pastè Toma ki te sipòte m pou m te pran kanè lekòl mwen. Adye. Epi a kanè lekòl la m al enskri nan lise nasyonal de Petyonvil. M al enskri avèk yon fòs. E nenpòt lè w ba guys pa kite moun wè anba w. Mwen fè efò grenn soulye m pral lekòl la li vann chè e l bèl. Mwen fè efò inifòm mwen byen chita sou mwen. Mwen fè efò menm lè m grangou m ap bwè yon bidon dlo avèk yon sachè chiklèt. Prestans ou. W ap toujou bezwen sa. Epi mwen nan lycée national de Pétion-Ville, m p ap peye lekòl kounye a sa w wè. M ap travay. Lise a pa lwen a lakay mwen, lè m desann apye, blap m rive, lè m moute apye, blap m rive, byen rapid. Epi m ap travay. Fen 2022, guys, men siksè a. Humm. Pandan m nan lise nasyonal la, epi m wè on komedyen k ap fè it ki rele Dodo Degoutan. Alepòk m ap frape chofè moto bò katedral. Epi mwen al rekonèt Dodo Degoutan, lè sa m te gen 30 000 abòne. Epi m di Dodo konsa, ou gen pou w nan plas JJM wi. Ou gen pou w rèd baz. Lè sa misye rèv Dodo se te jwenn JJM. Epi rèv mwen se te jwenn Dodo. Epi m di misye w ap fè siksè m ap dèyè w. Misye di m swete sa wi baz. M di alèz. Guys men siksè a. Nan mwens k on mwa, m te fin poze nèt. Aprè sa m lage on video ki te fè 6 milyon vi. Epi m ap travay. Epi bon, m rejwenn Bèl Chenèt. E Bèl Chenèt rele Bèl Chenèt pandan l kwaze avè m. Epi, baton. Sakrifis video lontan men kòman l te ye guys. Pou m manje. Pandan m ap fè video, nèg nan zòn mwen yo, m fyè pou m di nou sa, m lage nan koupe cheve guys. M ap koupe cheve nèg a ti peny, si nèg la ban m 50 goud ok, si nèg la ban m 100 goud ok. Nan konsa, nan yon semèn m konn gen 300 dola. A 300 dola sa nou konn sa m al fè avè l? M achte 200 dola pate. Tande! M achte 200 dola pate. Mwen envite yon afè de 15 moun nan tounaj, epi m achte pate pou yo. Yon fason pou nou pa dekouraje pou n ap manje ansanm. Bèchenèt toujou di, yo, Tòg, piga pi devan, man. E ou pran sa mal non, man, m pa gen kòb, man. M di yo, e pa sa nou bezwen. Pa gad sou depans mwen. Malgre m fè, malgre m ap envesti nan moman, pa atann ke si toutfwa m ap touche yon kòb, m ap pran plis pase w. Paske nan moman m te bezwen prezans Bèl Chenèt tou. Fè cheve nan tout semèn nan nèt, pran kòb sa yo, achte manje nan jou tounaj yo, achte pate avèk de seri de timoun mwen yo te konn, nou te konn jwe ansanm lontan. Byen ke lè siksè a fèt, ou konnen lavi e konsa, lè siksè a fèt, yo ka pa la. Epi, bon chans pou mwen nan vi m, jou m pral, jou m pral antre nan tòg la vre mwen menm, sa vre m priye, m di Bondye, ban m yon talan ki enkwayab. M al legliz, fò m pa pè, fò m pa wont di sa tou guys. M al legliz nan moman m ta pral fè siksè a, m al legliz 3 fwa nan ane a. 3 fwa. 3 fwa m t al legliz. 2 fwa se pou m te ka jan m ye a la. Mwen mande Bondye fòs, mwen di Bondye mwen vle w ede m. Epi, baw, guys. Premye grenn videyo tòg m pral lage, guys. Bèl Chenèt konn sa m ap di a byen. Mwen di Bèl Chenèt n ap fè siksè, n ap rive. Paske premye jou n ap fè videyo sa, yo tèlman kritike nou, nou met de seri de gwo vye rad sou nou. Nou met de seri de vye rad sou nou. Rad yo tèlman gwo kote n pase y ap ri. M di Bèl Chenèt, depi moun yo ap ri n konsa n ap pase. Li di m wi n ap pase. M di wi n ap pase. Premye grenn videyo tòg m poste tou fè hit guys. Nou ka wè sa. Premye grenn nan tou fè hit. Bon chans pou mwen m pa t on nèg ki parese. Premye videyo sa kòman m te fè fè l. S on nèg ki te mete telefòn li nan chaj lakay lan. Bagay riske nèt. Misye met telefòn li nan chaj lakay lan. Epi mwen pran telefòn sa a, mwen te konn kòd lan, mwen pran bèl chenèt, mwen planifye tounaj sou telefòn nèg lan, jou sa m fè 15 videyo sou telefòn nan. Epi misye fache anpil. Misye di m ap siprime yo wi menn. Li di non monchè ou pa ka pran telefòn mwen al jis Petyonvil avè l. E m di pa siprime l. Lè misye al gad videyo, li ri, li ri, li ri, li di l p ap siprime yo. Ebyen, 15 videyo sa yo guys, m fè 2 semèn. M fè 2 semèn ap poste videyo sa yo sou TikTok. Tande, mwen fè 2 semèn ap poste videyo sa yo sou TikTok. 15 videyo, 2 semèn an plen. 2 semèn ap fè hit san kanpe. Mwen vin tonbe sou yon nèg ki rele Gwa ak Dieu sou TikTok. Anba yon kòmantè, misye make, M anvi ede wi, kiyès k ap akonpanye m? Epi, mwen pran kòmantè a, mwen prive kòmantè a. Mwen di misye, kijan w vle ede m menm? Epi misye di, ban m nimewo w. Misye pran nimewo m, misye di, yo, m pral ede w pi gran. M pral voye minit pou ou, ou pral vann minit. Epi kòb yo, w ap kenbe yo. Depi lontan m renmen estanda wi. M di misye, olye w voye m al vann minit, poukisa w pa voye kòb la mwen, m achte yon telefòn sèlman? Yon telefòn m bezwen, apresa w pa bezwen janm ede m ankò. Misye di, waw, yo, ou se yon nèg a kè menn, m panse w ta pral mande m pil kòb menn. Aprè w di m depi m fin ba w telefòn nan w pa bezwen anyen ankò. M di wi m pa bezwen anyen ankò. E menn depi lontan m gen bon sans lan lakay mwen, m al dèyè bèl chenèt. Lè misye rele m nan telefòn, m di misye ban m yon minit, m file kay bèl chenèt. M met bèl chenèt, m mete telefòn nan sou opalè epi n ap tande. Guys, yon mesaj misye ap voye ban mwen, k ap koute nenpòt 3 minit, pran 3 jou. Nou konn poukisa? Misye kòmanse pale avè m telefòn etèn. Nou la pou demen. Li kòmanse di m yon lòt pawòl ankò telefòn etèn. Nou la pou aprè demen. Lè misye ap fè transfè a pou mwen, misye fè transfè a pou mwen, m wè transfè a aprè prèske yon semèn aprè paske telefòn mwen pa t bon. Enben, gwa ak Dye, se premye nèg ki fè premye pa nan lavi m sou TikTok e m p ap janm bliye di l, misye fè m kado 120 dola ameriken. Kòm nou ka wè, 120 dola ameriken guys, s on blag li ye lè w ap tire lyon. Konbyen yon lyon vann? 318 dola. Pou blag la m ka gad nenpòt moun sou ekran m tire yon lyon sou ou. Misye fè m kado 120 dola ameriken. Telefòn sa m te konn prete nan men patnè a m achte l nan men l pou 1500 dola ladan l. Epi m achte nan menm 120 dola ameriken an, m te ka pran tout m achte yon bon telefòn epi Bèl Chenèt pa gen. Bèl Chenèt achte yon lòt telefòn ankò pou yon mil, m kwè 1100 dola. Ok, kòb la te vini total 1800 dola, yon afè, yon bagay konsa. Piti k konn filme videyo pou nou an, nou fè l kado 1000 goud. Yon bagay konsa, si m pa twonpe m, ya. Epi, men lavi an, guys. E gade m, gade m wè lòt kòmanse ap di m, yo, m ap fè w kado 30 dola, m ap fè w kado 40 dola, m ap fè w kado 50 dola. E la, m kòmanse ap ekonomize. M raple m manman m pral fè, manman m met men nan bouch nan kay lan, pandan l ap fè travay, li jwenn 5000 dola ayisyen m te sere anndan yon liv. Manman m di, o, kote w jwenn tout kòb sa? 5000 dola ayisyen? M di manman silans. Konba a poko fini, nou fenk kòmanse. Ok? Nou fenk kòmanse. Enben depi lè sa guys, depi desanm, bagay m ap di nou an pase nan desanm 2022. Desanm 2022, janvye 2023, m antre nan tapote. Ok? Janvye 2023 m antre nan tapote, epi men Talk Chòv de nos jours. Lè m fenk ap tapote, tout moun se anba kòmantè lan se te, Timoun sa yo, timoun sa yo pa santi yo mande twòp? Enben men sa mande a ka fè ok. Josma ap mande menm jan avè m, Stanley ap mande menm jan avè m, e m kwè ou menm ou still ou still ret nan kòmante. Ou still ret nan kritike. Se yon fason pou m te di nou guys, karyè nou wè m ap mennen yo Tòg Chòv m renmen w anpil la, li pa t janm kòmanse byen. E si tout fwa nou gade nou wè m plis anlè tankou plis dan devan ke Bèl Chenèt, Se paske misyon m pa pou komedyen sèlman. Bèlchenèt ka chwazi li menm li ret komedyen. Mwen mwen menm, mwen komedyen, mwen gon lòt vrè vi ankò. Vrè vi an se sa k ap pale avè w lan la a. Se konesans lan. Ankò. Mwen vann ankò. Mwen fè nou kado l. Bèlchenèt gen konesans li pa chwazi moutre nou talan l ankò. Mwen menm mwen la pou m pou m fè nou wè wout lan. Sa vle di guys, se pa t yon karyè ki te byen kòmanse. Jounen jodi a m fyè lè m ap fè yon moun kado 100 dola ameriken. Ok. Mwen fyè lè m ap fè yon moun kado 50 dola. Paske m konn kisa l vo. Mwen di nou sa, karyè m rive kote l ye ak sèlman 120 dola ameriken. E si pa t genyen l, telefòn sa k te nan men m nan m t ap dekouraje deja. 100 dola ameriken ki mete m la. E ban m fè nou tande, ban m fè nou tande voice nèg ki te fè m kado 100 dola ameriken an, kisa l di m avan yè. Tande. Tande. M pral fè nou tande voice misye. Avan yè li ekri m. Jodi a bay 2 jou. Tande. Tande. Tande sa l di m. Tòg la, sa k gen la papa, sa k gen la. Nèg poze papa, nèg pa fè bri men nou konn bagay yo. Nèg poze plat. Sa k cho, sa k cho. Ou pral marye, w ap envite m nan maryaj ou? Tèt chaje papa, tèt chaje. Ale kote m pral montre w. Kote misye ap di. Yeah Talk Show, sa k gen la? Monchè man, fò n kwaze papa man. M di w sa deja baz. Depi w vle vin Orlando, m gen kote m ba w desann baz. Konprann, m gen kote m ba w desann. Konprann, m gen kote baz m ba w desann, m gen kote like pou w alèz Orlando. Konprann sa m di w la man. Pa nenpòt kote tou non Talk Show. E kote nòmal wi papa. Konprann, kote nòmal baz, se pa nenpòt bagay. Se pa nenpòt ti bagay, ou konprann sa m di w la man. E m ap vire avè w konplètman baz, ou konprann. Anvan m tounen nan truck la la baz, m ta renmen w ban m baz, ou konprann. Franchman baz, m ap kontan anpil man si w ta ban m baz. M ap kontan, Talk Show, ou konn kòman m ap kontan man si w ta ban m baz, ou konprann. So, yo, m pa bezwen fè tèt cho, m pa bezwen anyen, ou konprann sa m di w la man. Jis baz, bon si w pa gen kòb tikè, m ap ba w kòb tikè baz. Anvan m tounen nan truck m p ap gen tan. Fò banm baz, fò nou, ou menm a bèl chenèt fò nou banm baz mesye, fò nou banm baz. Ok nou tande tande repons mwen. Yo gwa e zantray mwen ye, e afè pa mwen ye, e kolòn mwen ye, tout m tout avwa mwen ye pigan. So ou son nèg ki ede m man. Ou ede m ou ka pa konn sa w te fè nan epòk ou te ede m nan. Men se grenn efò sa k mennen m la pigan. Ou se premye pa, ou konprann. E ou ki te premye pa, premye, premye. Ou konn sa sa vle di premye? Premye bòs la, e ou ki te premye pa. Enben men mwen la. But pigan m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w baz lan, m ap ba w baz lan san konplikasyon. N ap pale de 10 dat, tikè bagay, m ap jere tout bagay pou nou, ok. Ou tande, nou ka tande nan fen voice lan, m di afè w di w ap peye tikè pou mwen an, non, m ap jere tout bagay. Dèfwa lè yon moun te ede w, ou pa pran sa kòm yon abitid pou w ap pwofite moun nan. But moun nan te ede w, gen yon nèg ki t ap di, a wi, peye tikè m ap vin jwenn ou bay, non. En en. Moun nan te ede w pi gran, ou rive nan yon fason kounya si w ka ede yon lòt, ede yon lòt. E m te toujou di Gwa sa. Li p ap egrèt. Li ede m, mwen menm m ap ede yon lòt. Ok kidonk se tout fyè wè kounya fyète misye se wè mwen menm avèl nap fete ansanm nap byen pase ansanm fyète nèg ki te edem nan wè jodi a bay 3 jou depi misye ekrim guys kenpòt moun kap dekouraje nan kòmantè lan please please gon fason ou ka pase rèv mwen nou konn kisam te reve m te reve yon ejenyè man. Tout rèv mwen se pou m yon enjenyè pou m fini pou m fini lekòl Ayiti pou m te nan inivèsite. Men peye inivèsite Ayiti a ki kòb maestro? Rèv mwen pat janm pou m sou tiktok pou moun ap joure m nan kòmantè, pou moun ap felisite m nan kòmantè tou non. Rèv mwen se te wè m yon enjenyè. Ya, se te rèv mwen sa. Enben men ni. E pa mwen yon komedyen. E sa pral di w, pafwa se pa janm sa w vle an. Si w kouri dèyè sa w vle an twòp. Si w kouri dèyè sa w vle an twòp, pafwa teke lavi a, teke lavi a bò pa bò epi w ap wè w pase nan youn. Antouka, rèv mwen pap pap kanpe. M te toujou reve yon enjenyè. Sa ka rive lè m vin etidye vi a, m vin wè yon lòt bagay m ka pase ankò. But, m pa ka di nou sa m reve ye non, men rèv lan la. Eseye tande guys, ok. Kontinye tape lavi an, on jou wap wè kote ou gad. Wap reyisi kanmenm, kanmenm. Nou mèt kwèm guys. Wap reyisi kanmenm, kanmenm, kanmenm. Ou te ka gen ide pou w leve demen w al bwè kleren pou sou, pou jounen an ka fini rapid nan men w. Nan plas kleren an, freo pa m, fè yon ti kalkile. Fè yon ti kalkile, epi w ap wè yon lòt bagay ou ka fè ankò. Medam mwen yo cheri m renmen nou anpil m pap janm sispann renmen nou e pa pran m pa m pa m pa met flè nan istwa m sot ba nou an guys mwen ba nou l reyèl e gen bagay mwen pa di nou ki te ka mete nou ak dlo nan je e mwen pa di l tou pou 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 kèk moun nan fanmi m pa pase pou bèt nwa. Ok mwen pa fèl poum blese kèk nan fanmim men gen kèk bagay si map esplike nou nou tap kriye anpil pou mwen ki pi tris ke sa m esplike nou an kidonk mizè pat janm mizè vre just pranl ak fòs epi ann vanse kenpòt moun ki nan kòmantè lan kenpòt moun ki nan live lan ou ayiti ou on kote wap andire mizè ou sendomeng epa la pou te kwè nan tèt ou epi travay ok. Travay. M pat janm swete yon komedyen ok, m pat janm yon komedyen. Men m reyisi nan komedyen. Sa vre.